Wè, yon lòt twouk ankò. Nou vini avèk yon lòt twouk ankò. Bonjou, bonswa entènèt, depan de lè nou pral gade videyo sa. Sa a li se cho a nèt. Otrejou, m te fè yon videyo a madanm nan, yo di m li genyen, men li pa t janm genyen. E, men gen lè li gen plis fanatik ke mwen, m pa konnen si se sa, e se paske gen plis fanatik ke mwen, yo di oh non li te genyen, men li pa t janm genyen. E nou vini avèk yon lòt defi pou li. Defi a se kisa l ye? Nou gen plim sa a, nou pral lage l anndan boutèy la konsa. N ap lage l konsa. Ok. Nou wè l anndan boutèy la. Men ni, men li anndan boutèy la. Li gen pou l retire plim sa anndan boutèy la san l pa manyen boutèy la. Pral gen yon 50 reyas ankò. Pou l retire plim nan andedan boutèy la san l pa manyen boutèy la. Fanatik mwen, èske nou t ap ka fè sa? Si nou t ap ka fè l, aprè se pou nou kòmante, pou nou di m wi nou t ap ka fè l oubyen wi non nou pa t ap ka fè l. Nou ta di a se yon mistè, bagay sa se yon mistè. Kòman yon moun pral fè retire yon plim anndan yon boutèy san l pa kraze boutèy la, epi e l pa manyen boutèy la? Nou konn son majik, li pa majik non, entèlijan. Ebyen, m pral rele l kounya la. Goul! Goul! M pale w! E otrejou, avanse, chita, pran sentay. Videyo ankò? Pran sentay. Otrejou, m te gen yon 50 reyas. Jodi a, m vle renmèt ou 50 reyas la, o m pran 50 reyas ankò. Ok. Ok. Men kisa nou gen? Men poko, anvan w bay defi a, ban m. M ap pral ba w tout enfòmasyon. Ok. Ban m salye fanatik mwen yo, paske fanatik mwen yo fò. Ok. Sa depan de lè nou pral gade videyo a, bonswa oubyen bonjou, m pa konnen. Mwen di nou anpil, fanatik pa m yo, mwen renmen nou, mwen renmen nou anpil. M wè tout sa nou di yo, m wè kòmantè yo, m wè tout. Mwen di nou anpil mèsi. E wè jodi a, m p ap fè nou wont. M ap mete tout mwen menm pou m genyen 50 reyas la. Epi pou tout fanatik m yo vin manje 50 reyas la avè m. Ben nou pral wè. Ok. Twouk la men se kisa l ye. Nou gen plim sa a, nou mete l anndan boutèy la. Men ni, tout moun wè l anndan boutèy la. Men li, anndan boutèy la. W ap retire plim nan anndan boutèy la san ou pa manyen boutèy la. Ou p ap manyen boutèy la, w ap fè kou w konnen, kon mèt Janjak, jan moun yo konn di a, pou retire plim nan andedan boutèy la san anyen. Kòm yo di m se pita granmoun ou ye, nou pral wè si se vre. Jwèt pou 50 reyas, dakò? Ok. N ap parye? Wi, m dakò. 50 reyas. Met 50 reyas w la la. Wi. Mwen chaye pa m nan. Wi, ale. Oh, jan i cho la, genlè la pral genyen. Ok, m p ap fè fanatik mwen yo wont jodi a. Wi, Men pa m. 50 reyas. Ok. Mete la. Jwèt pou, m kenbe. Ok. Non, kite l sou tab la. Kite l la. M kenbe. N ale. Ok. Ou di m konsa, Wi. pou m retire plim nan. Wi. Nan boutèy la san m pa manyen. San w pa manyen boutèy la. Ok, ok. Men, m gen plizyè, jan m te di w la. Ou ka fè plizyè tantativ. Nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Ok. N ap ba w plizoumwen 1 minit pou fè sa. Ok, m dakò. 2 minit nou ba w pou fè. Bon, m ba w anpil tan. Fanatik mwen, kwè nan mwen jodi a. Ok, kòm m gen kas telefòn mwen nan kou m, m t ap pran ti mizik, m pral eseye pou m wè si m ka retire avèk kas telefòn mwen an. Ok. Fanatik mwen yo. San m pa manyen boutèy la. Fanatik. Waw. Ay. Kas telefòn konn se pou fè mizik yo fè. Non. M p ap ka retire avè l non fanatik genlè n ap wont jodi a ankò. Èske se vre? Di non. N ap genyen. Non, li pa kapab. Ok. Wè, wè. Kite m fè yon ti kalkil. 2 minit m bay. Ok, ok. Men ou twò cho. Èske m pa te ka retire avèk fouchèt sa? Non. Fouchèt sa ap twò kout. Ap twò kout. Ok. Men ok. Ok, ou ka ban m, m ap vini kounya. M al gade si m gen yon lòt bagay anndan. Dakò. Mwen si. Ui. Fanatik yo m pa jwenn anyen pou m retire. Ebyen mwen m pral retire. Ou mèt tann mwen m pral retire. Ah ah, 2 minit m ba w. Eskize. Sanm pa manyen boutèy la. Fanatik ann ay wè paske nou konnen plim se Sa w fè la? Se yon bagay ki pa lou. Sa w fè la? Di m pi banm manyen. Nan pral wè fanatik mwen yo. Ooh. Nou pral wè. E vre cheri. E fan mwen yo. Ok, ok. Ok, fan Gilrose yo. Yeah! Ok! Ok fanatik mwen yo m te genyen deja, yo te di m m pèdi. E kounye a, èske se pa plim nan sa? Ebyen, m ap di tout fan mwen yo vin manje sanraya sa avè m. M ap tann nou pou nou di m kisa n ap pran ak sanraya sa. Men ni fan yo. Kay la koule. Kay la koule. Kay la koule. Mwen m panse m gen 50 reas ankò. Fan yo konnen bik pa lou. Sak baw bagay sa? Non, pandan m nan chanm lan, m gen yon alkòl. Li di m di m ay vide alkòl la, m di non, alkòl la ap pèdi. Kounye a m di ban m, ban m ouvri tiyo a pou m pran yon dlo nan yon po, m ap vide l paske si l pa moute, ou wè si l pa t moute la, m t ap tou di m pèdi. M t ap tou m t ap tou pèdi fan mwen yon fwa. Ebyen, n ap pike pou devan. Poko pre. Kay la koule. Mwen genyen. Bon, mezanmi, e, bon, m pèdi, m pa gen sa m fè, m pèdi. La li m pa ka di anyen, m pèdi, m pèdi, m pèdi. I genyen. Nou wè lè i genyen m peye, lè m genyen nou di m genyen tou wi. Ale bon, ou menm ki te renmen videyo a, Abòne avèk nou, pataje, kite yon kòmantè, epi ou menm tou fè sa avèk zanmi w tou pou ka genyen kòb ou. Wè kòman gen 50 riyas byen fasil? Byen fasil genyen 50 riyas, dakò? Epi ou menm tou, fè sa avèk, fè sa avèk zanmi w pou ka genyen lajan. Wè kòman genyen lajan pa twò difisil? Konn sa fè m ankouraje? Se zanmi pa m yo, fan pa m yo, ki te di m mwen genyen, yo pa peye. Non, men se manti, fò nou di w te genyen, pa t paske ou pa t genyen, se kounye a w genyen. Ebyen jodi a, mwen genyen. Bon, mezanmi, se te yon plezi. E kòmante pou nou, pataje, like, e pi devan nap vin avèk yon lòt videyo pou ou ankò. E m swete wap kontan. Dakò? Ciao! Dakò? Ciao!